Si pou Keke Belizaire avèk Rolls Lene, yo kwè ke bon, gwos dezòganizasyon nan endistri mizikal ayisyèn nan, gen anpil travay ki pou fèt. Daprè Keke Belizaire, fòk ke animatè yo an jeneral nan mizik e nan sa nou rele endistri mizikal ayisyèn nan kite mizisyen konpozitè yo pale sou travay yo. Men yo ensiste sou absans de memwa ki genyen nan kad mizik ayisyèn nan. E se pou sa, ni yo menm, ni Fabrice Rouzier, ni Joël Widmaier, ni Maestro Dener Ceïde tou avèk Mario Devolcy, yo poze pwoblèm memwa la. Sa se youn nan kesyon ke nou retni, gon absans de mémoire de la musique haïtienne. Pou Maestro Dener Ceïde, li kwè ke gon absans de politik kiltirèl tou ki fè ke kesyon yo pa kapab mache. Li menm li plis ale nan pwoblèm estriktirèl yo, li kwè ke gon pwoblèm de estrikti, gon pwoblèm de kriz de sosyete, gon pwoblèm d'absence de mémoire, gon pwoblèm d'investissement tou ke ministè lakilti, li di an jeneral, Leta pa envesti lan endistri mizikal ayisyèn nan, li pa envesti nan mizisyen yo, ki fè ke gen tout pwoblèm ki genyen yo. Sa se sa ke nou retni. Lòt kesyon tou, Fabrice Rouzier ensiste avèk Joël Widmaier pou reyòganizasyon endistri mizikal ayisyèn nan. Yo kwè ke si yo pa rive a kesyon sa a, nou p ap kapab vanse avèk mizik ayisyèn nan. An gwo, m kapab di, c'est un peu ça, kote ke yo preyokipe pa pwoblèm, pa egzanp, disparisyon mizik la, si pa gen de jefò ki fèt, paske jèn yo yon ti jan ap nwaye lan afrobeat, e se pa repè ke nou pa genyen. E daprè sa Maestro Dener Ceïde di, si se pou bagaj, nou gen bagaj, nou gen repè, men kounye a, se kòman pou n òganize nou pou pèmèt ke jèn yo kapab idantifye repè solid sa yo, pou yo pa tonbe nan de deriv, jan sa ap fèt jounen jodi a avèk afrobeat rabòday, san ke yo pa kenbe kont de tout travay sa yo ki te fèt. Donk, kòm rekòmandasyon rapid, e ke yo menm yo di, yo di ke fò yo konstwi memwa mizik ayisyèn nan. Yo kwè ke fòk Leta envesti bokou plis, e kòm rekòmandasyon tou, yo di fòk gon politik kiltirèl. E nou menm nou kwè sa vrèman, nou kwè ke travay ki fèt depi sou papa Oxy Jeanty, an pasan pa les grands maîtres Oxy Jeanty, Ludovic Lamothe, Justin Élie, Carmel Bois, e Lina Maton Blanchet, e Michine Nonel Denis, tout gran mèt sa yo, an pasan pa peryòd merengue, pa merengue, peryòd mereng, e tout travay gran twoubadou yo fè, Kandjo Lepradin, e Anilus Cadet, Robert Moulin, Ti Paris, e Althéry Dorival, jiska envantè ke Fabrice Rouzier e Keke Belizaire fè, e an pasan jisteman pa la revolisyon Jazz des Jeunes. Alò, lè nou pale de peryòd merengue, nou pa ka bliye de figi tankou Dòdòf Legros, Isaël Saé, e Guy Durosier, Raoul Guillaume, nou pa ka mete gran konpozitè sa yo de kote, e patikilyèman Guy Durosier, ki se yon milti-enstrimantis, aranjè, e an menm tan tou Michel Desgrottes, tout, m kapab di, Anilus Cadet, Anilus Cadet, Michel Desgrottes, epi Antalcidas Murat te akonpaye Nemours Jean Baptiste avèk tout Weber Sicot nan Kadans Kanpan. Men, pou m kore rekòmandasyon yo, mwen kwè ke pou nou rezoud yon ansanm de pwoblèm ki genyen pa rapò avèk absans de memwa la, fòk gon pote boure ki fèt pou gon task force antre ministè de la kilti, ministè de la jenès, ministè tourism e ministè edikasyon nasyonal pou gen yon travay de memwa ki fèt e pou yo entwodui yon modil de l'histoire de la musique haïtienne nan cursus scolaire depi la petite enfance jiska, m ta di, klas tèminal. Tan osi lontan nou pa fè de kaye didaktik a pati de l'histoire de la musique haïtienne, ou pa ka anpeche jèn yo pa ka idantifye repè yo. Repè yo la, tankou Dener Ceide di, bagaj yo la, men kounye a se striktire pou n striktire pou pèmèt ke mizik ayisyèn nan, li gen manman, li gen papa, ke tout ti jèn ki pase nan lekòl kapab konpoze sou histoire de la musique haïtienne, menm jan yo konpoze sou histoire d'Haïti, sou histoire de la littérature haïtienne. Alò, vrè manman pwopozisyon ke mwen menm mwen fè, dayè m pataje sa avèk de jounalis nan Magik 9 e sitou Le Nouvelliste, fòk yo ta vrèman pwodui 10 tòm sur la musique haïtienne. 70 lane konpa t ap gen tòm pa li, Les Grands Maîtres t ap gen tòm pa l, peryòd mereng lan t ap gen tòm pa l, jan twoubadou yo t ap gen tòm pa l, e anndan tòm 70 lane konpa a, li enpòtan ke yo kategorize lekòl yo. Les écoles du département du Nord, Tropicana e Septentrional, tout moun konnen ke Septentrional gen konpa Melas, Tropicana li menm gen konpa osi, fòk yo pase nan lekòl, pase pran lekòl Tabou Combo, lekòl Skacha, lekòl System Band e Frères Dejean. Fòk yo pase pran lekòl, nou ta ka di lekòl Koupe Klouwe, konpa Manba, yo tout gen patikilarite pa yo. Ofèt, lide a, se ta anndan tòm 70 lane konpa a, vrèman vizite tout strat evolisyon konpa a. Soti nan konpa dirèk kadans konpa, pase pa mini djaz yo, pase pa les grandes écoles ke m sot pale la yo, Magnum Band, Frères Dejean, Skacha, Tabou Combo, e jouk pou n rive jounen jodi a, ak yon ekselan travay k ap fèt avèk Laboratwa Pwodiksyon Dener Ceide, ki li menm ap revizite tout travay ki te fèt pandan strat sa yo. E akote tòm sou 70 lane konpa a k ap trè rich, rale tout lòt travay ki fèt avèk twoubadou, ki fèt avèk kontribisyon fanm yo pote nan mizik ayisyèn nan, ke se swa Luma Casimir, Lumane Casimir, Emerante Despradines, Martha Jean-Claude, Toto Bissainthe e anpil lòt, sitou Lumane Casimir. E fòk gen tòm ki fèt sou travay hip-hop, depi Master G jiska Wendyy jounen jodi a. Donk, nou menm nou panse ke se sa ki pral pèmèt ke jèn yo jounen jodi a idantifye repè yo, de repè solid ki egziste pou pa antere tout bèl travay sa yo ki te fèt. Nou ta renmen retounen sou kesyon sa a trè byento, paske yon sèl edisyon pa sifi pou nou rale, men nou te vle kanmenm fè dyagnostik yo, fè rekòmandasyon an ki se entegre histoire de la musique haïtienne nan cursus scolaire e depi la petite enfance jusqu'à la classe terminale. E nou te vle bay kèk referans ki egziste deja. E referans se travo Fanfan Voltaire yo, dokimantè ke soti deja yo, soti Mereng pou rive nan konpa, Rèn Solèy, Maestro Issa, Manno Chalma, Un homme et une vie, travay ke Erdraneuil Sainvil fè yon kolosal travay nan ribrik ke l genyen sou kesyon mizik nan Haïti Liberté. Travay Ralph Moncy fè, Claude Dauphin fè yon ekselan travay sur la musique classique haïtienne. Nou panse ke BRH fè soti plizyè travo, e gen travo ki soti sou Manno Chalmay, sou Raoul Guillaume, pa Michel Soukar, travay Karine Mavon yo, bon ekselan travay ke Haïti Inter fè, Les Années Folles. Fò yo reyini tout travay sa yo pou pèmèt ke Le Nouvelliste avèk tout achiv ke l genyen yo, nou kapab gen matyè pou nou travay 10 tòm sa yo, 10 tòm mizik sa yo, pou n kapab fè de kaye didaktik pou timoun yo ka konn istwa mizik nan peyi a.